Mwen vini pou m te vin vote pou stabilite. Paske mwen m se moun ki toujou klè nan chak desizyon m ap pran. M panse nan faz peyi an rive la, nou gentan gen yon kalandriye elektoral ki pibliye. Si yon nèg pa gen lòt ti plan pou destabilize peyi an, nou pa gen enterè kòmsi al nan voye Priva ale epi kounye a pou al mete yon lòt nèg ankò, ou pa konn konbyen tan l pral fè. Jodi a nou te vini pou n te fè deba, nou te vini pou n te fè Asanble Nasyonal la nòmalman e jiskaprezan m swete ke l fèt. Men pou sa m wè nan lakou sa la, ooy! Manifestasyon rive deyò a. Mwen menm, m pa konn, fò m di nou sensèman, m p ap bay manti, m pa konnen kiyès ki voye yon wòch k al tonbe nan kèk kote nan kay la. Tou dènyèman, nou te sipoze fè yon Asanble Nasyonal, gon moto k pase k tire. Lè moto a pase l tire, pa gen moun ki te rale zam isit la la. Gon wòch ki tonbe nan lakou an la, pou zam mwen wè nan lakou sa la, mwen menm, mwen pa santi m an sekirite. E la m bezwen konnen si se palman an, tande, mwen bezwen konnen èske se palman an ki bay on pati senatè gwo zam, epi gon lòt pati l ap gade nan zye, oubyen si se nèg la k fè demach li pou l gen gwo zam li. Gwo zouti, brother man, gwo zouti, gwo zouti. Senatè nan lòt gwoup la, m pa bezwen fè pèsonalite. Senatè nan lòt gwoup la, gwo bagay, bagay serye, bagay m konn wè nan sinema, bagay lapolis pa ka posede. M panike, bon m di w m premye fwa nan vi m panike. M gon sèl bagay ki fè m pa pè, se paske m konnen pèp la deyò a, nèg yo ka pè manyen m. Kantav, se premye fwa m pral site non yon moun. Kantav di, senatè Kantav di, si yon moun gon bagay nan gwoup li a, l ap touye 3 nan gwoup pa nou an, 3 senatè. Se la m vin panike paske m wè materyèl yo vrèman. M resi pè. Anndan kote m ye a, m an danje paske m wè gwo zouti kote m ye an, mwen m di w m panike. Nou kondane tout zak vyolans ki fèt sou kèlkeswa moun, nan kèlkeswa direksyon ke sa sòti. Menm lè se manif lan ki te voye yon wòch sou palman, mwen menm mwen kondane l. Men m kondane tou pil senatè sa yo ki rantre la avèk tout gwo zam sa yo. Jiskaprezan, kòm nèg yo nan òd di jou yo, yo ap goumen pou yo wè si ya mete afè echap, fò Privè fò voye echap la la avan seyans kòmanse. M kwè se sa ki pwoblèm nan. E nou menm nou di pa gen bagay konsa. Paske popilasyon an fè 5 an l ap batay pou l jete yon sistèm, pou jete yon gwoup mafya ki kase kès peyi an. M panse jodi an la l t ap di anpil kòm moun pèp la vote pou m vin bay mesye sa yo kowòm pou yo jete Privè. Paske jete Privè se pa Privè w jete. Se sektè demokratik la ki fin fè yon batay. Se li w jete. Ò mwen menm m pa ka bay mesye sa yo kowòm nan sans sa. Nou gen pou nou wè imaj tout nèg ki te gen zam yo. M ba nou garanti sa.